M ap salye tout fan Ayiti Aldiè, m fè ti videyo sa, m vin enfòme nou espesyalman pou viza pou timoun ki antre nan fwontyè ki pa abilite oubyen ki antre legal nan peyi a. Sonje, viza sa kounye a, demann viza sa al fèt an liy. Nouvo enfòmasyon nou genyen, viza sa soti nan yon semèn oubyen 2 semèn pou timoun ki antre nan fwontyè ki pa abilite, sa yo rele anba fil la, oubyen pou timoun ki antre legal. Ki papye w ap bezwen? W ap bezwen paspò timoun nan, w ap bezwen, si l antre legal, w ap bezwen dokiman ki pwouve l antre legal, papye PDI a, epi youn nan paran yo pral kay notè, l pral fè yon deklarasyon de volontà de expensa kote l mansyone l ap okipe timoun sa. Si timoun nan antre nan fwontyè ki pa abilite, li p ap gen so PDI a, li pa, si l pa gen paspò, l tou ka fè l san paspò, sof ke w ap bezwen ak de nesans li ki legalize, apostiye. Ou pral nan minisipalidad ki gen so imigran, yo rele l sello migrante, Renca fè l, Santiago fè l, oubyen tou al nan komin ou an poze kesyon, y ap voye w ale nan yon minisipalidad ki gen sello migrante, yo fè l, y ap ba w viza sa nan yon semèn oubyen 2 semèn. Pa pèdi tan, al fè demann viza a pou timoun ou k ap viv nan Chili ki pa gen papye. Hola, queridos amigos, venimos a informarles sobre la visa de niñas, niños y adolescentes. Esto aplica tanto para niños que ingresaron por paso habilitado como regulares, es decir, regular e irregular. ¿Qué voy a necesitar? Pasaporte o cédula de identidad, algún documento de identificación. Si no lo tiene, voy a tener que tener sí o sí la partida de nacimiento o el acta de nacimiento debidamente apostillada y legalizada, más una declaración jurada de expensas. El trámite se hace vía online y también me puedo acercar a aquellas municipalidades que cuenten con un sello migrante para que puedan tramitar esta visa en un tiempo de 24 horas. Actualmente aquellas municipalidades que cuentan con este sello migrante son Renca, Santiago y San Ramón. Acércate a la municipalidad de tu comuna para saber si cuenta con una oficina de migración y si esta cuenta con sello migrante para que tú puedas tramitar esta visa de niñas y niños y adolescentes. Swiv nou. Dilo, swiv nou. Swiv nou.